Hey guys, jan nou ye jodi an se jou avan operasyon an. E m ap fè operasyon demen si Dye ve. M fatige, nou ka wè sa nan vwa m. Vwa m ti jan pi pwès ke jamè. Epi, sa fè m fatige konsa, m ap bat m fè tout bagay yon sèl kou an, paske m konnen m pap kapab bese tèt mwen lè m fin fè operasyon an. Operasyon sa a ke m te di nou m pral fè an. Se, m pa konnen, m pa kwè l ap yon gwo gwo operasyon, men depi se bagay ou pral nan dòmi, li gwo, paske dòmi se ti frè lanmò, e pa vre? Sa, kounye a m ap fè tout lesiv, m ap fè tout aktivite lakay la. Kounye a nan laundry room nan mwen ye, m ap retire rad nan machin seche a. E, men se travay ki gen pou fèt. M lave frijidè, m fè tout sa gen pou fèt, tout sa gen pou mande pou m bese tèt mwen, m lave tèt pitit mwen, m bagay cheve Noah paske m pa vle pou yo twò sal, pou m pa konn konbyen tan sa ap pran pou m geri. E kounye a la, se cheve m mwen pral kòmanse, m kòmanse detrense cheve yo, m kòmanse retire bagay nan tèt mwen yo. Kounye a la, pou m kapab kòmanse retire bagay nan tèt mwen yo, pou m kapab lave cheve mwen. E sa pa byen sèch non. Talè. Pou m ka lave cheve mwen. Sèvyèt yo pa byen seche, m ap mete yo bak. M ap retire dra fen an yo, met sèvyèt yo bak. Mwen lave cheve m aswè a. E pou m ka dòmi enpe bonè. Gade anba je m. Pati. Pa janm pati, tèlman fè aktivite. E, pou mwen di nou, èske m pè? Non. M pa pè. Èske m enkyè? Ya. Kisa m enkyè? Paske pitit mwen, timoun yo. Pa rele m arivis non, se m toujou m ap rele pitit mwen, pitit mwen. Ya, m fyè d'être maman. Ok. Se timoun nan yo ki fè m enkyè plis. Rezon pou kisa, paske yo piti, yo poko gen de bagay yo poko ka fè pou kont yo kounye a la, si m pa ka bese tèt mwen pou m fè yon seri de bagay pou yo, e sa ki enkyete mwen, e pa paske yo p ap gen èd non, y ap gen, paske papa yo ap lakay pou 2 jou, e pou m al fè operasyon, papa prale avèk mwen, Mana ap rete avèk yo, e men lè papa a vini, se papa k ap avèk yo, men m ap mande, jan m pran swen yo, èske papa ap janm ka rive pran swen yo konsa? Paske li renmen jwe ak timoun li, li renmen pitit li amò, men misye gen yon pwoblèm. Pwoblèm li genyen an, lè timoun yo ni grangou, ni dòmi, li di, oh, li pa t kriye non, li pa t grangou non. M di li pa manje. Oh, li pa t kriye, li pa t grangou. Mwen, mwen pa konn sa, m gen lè m pou m ba pitit mwen manje, pou m di, hey, 3 zè tan pase deja, 4 è tan pase deja, ban m ba l yon bagay pou manje. An palan de manje, depi maten, li gentan 5 è konbyen, depi maten, m bouyi yon ze pou manje, ze an chita la. Ale, depi mwen menm son geta pi a mwen, depi ou wè mwen, yon ti jan gen bagay k ap travèse oubyen m pè, e pa pè non, tankou enkyè, mwen toujou ap bat pou m okipe de fè travay, de okipe tout bagay nan kay jis pou lespri m pa chita e nan anyen ki negatif. Se nan sa ki fè. Depi maten m leve la m ap fatige a. Bon, kounye a ou wè m ap pale avè nou la, m santi, ou konnen lè w grangou anpil, ou santi w prèt pou vomi. Se sa k ap pase m la. M pa menm ka pale. E se si fò m bwè anpil dlo, paske aprè midi a m pral fè yon ti egzèsis, fò m bwè anpil dlo. M pa, m genlè ap kite egzèsis la pou yon lòt lè. E jan m santi m dezidrate, m santi m dezidrate. Anyway, se la mwen ye pou lavèy jou operasyon an. M ap detrense cheve m, mwen pral lave tèt mwen. M pral lave cheve m, pa tèt mwen non m pral lave, m pral lave cheve m. Hey guys, guess ki kote mwen ye jodi an? Jodi a, mwen vin fè operasyon. Pou sa, po m sèch, m pa ka pase anyen. Mwen retire tout bijou, tout bagay, m pa ka met zanno, nothing. M lave cheve mwen, m pa met grès anyen menm. Ti cheve natirèl a mwen yo. Yo pa met pi long ke sa, wi, se paske m pa demele yo. Operasyon pral fèt talè. M pral fin fil papye yo, epi kounye a pou m ka rantre nan sal operasyon an. Konnen tout bagay ap pase byen gras a Dye. Mèsi pou sipò nou, mèsi pou amou nou, pou nou menm ki konnen, pou nou menm ki voye bèl love nou pou mwen. Mèsi Pepe, kòm maten an ou gentan leve bonè pou w ka ban m bèl swè pou mwen. M panse ke ou poko menm, ou mete alam genlè. Paske lè ou tèks mwen, m poko menm leve menm. Maten an m mete djakèt mari m sou mwen. Paske l tèlman fè frèt jodi a. Sa tèlman timid, m pa konn kote l pran. I said you are really shy. I just put the camera on you, just like. M mete kamera sou li, li gentan vire ti tèt li. M poko wè yon nèg timid konsa non. Kijan m fè ret nèg timid sa menm? M son renmen sosyalize, m renmen, m gen yon free spirit. Yon lespri ki, nèg la timid pase ki sa. But you know what? Li bon, nou fè balans, nou balanse. Met bagay nan bouch mwen, bouch mwen klere. M poko reveye nèt non. M santi tout bagay ap vire avè mwen. M pa menm ka stop kriye, m pa konnen sa k fè sa non. Anestezi a fè m ap leve kriye. Tankou w wè dlo ap vini, m pa ka kontwole l. Mwen mande kijan fè m ap kriye a. Yo di m se anestezi an, men m kòmanse reveye wi. M jis wè twoub kounya. Paske m poko reveye nèt. M pa konn lè m dòmi. M annik mete yon mask nan figi m. Pandan ti moman. Yo di m rale souf mwen, m rale souf mwen. Ah. M gentan dòmi. Doktè an te fèk vin la wi. Li montre m kisa boul la ye, li di m boul la gen cheve anndan l. Kijan cheve fè pouse anndan boul la? E cheve an pa soti deyò. I don't understand how the hair can be on the thing. That's a funny thing. Anyway, I'm glad that's over. Kounye a m pa ka rantre la. Akoz de COVID, yo pa vle moun nan vini. Lè m te nan sal ap tann pou m rantre nan sal operasyon, yon ti moman m santi m pou kò m. Mwen, pafwa w santi w sèl. Konsa m te santi m. M pa santi m konsa, m santi like, m anvi kriye, m anvi kriye. E m pa ka kontwole emosyon an non. That's comic. You're so cute. Oh, you tied the one end up. But She's so cute. Me, you're so funny. It's just like, oh, yeah. And I cannot control my crying. That's okay. That's normal. Surgery is fun. Ah. Anyway, m pral di nou kijan m santi m talè. Ban m ale. Ah, bye. Thank you. They match your sweater, huh? My husband get them. Love it. This is your sheet. He bought them. All right, sweetie, you want to get up really slow, okay? Kounya m ka stop kriye. M pa kriye ankò, non. It's nice. M ap manyen l la, m poko ka santi l non. Li sansib. Gade yon nouvo vizaj m gen. Oh my God, I can't believe it. Yon nouvo vizaj. M toujou santi m nan, m kòmanse m wè twoub. M pa ka konprann kijan m pa ka sipòte, m ap plede kriye. M pa konnen sa k fè sa, tankou dlo ap sot nan je m. Yo di premye sa m di, m di konsa, oh, m swaf. Yo met bagay nan bouch mwen, that's nice. Bouch mwen genlè l te dry, genlè l te sèch. Ya, m te mande yon ji zoranj, yo ban m ti ji zoranj. I'm excited. M kontan. M poko nan mwen non. M tankou egare. M swete m pa di anyen ki mal nan videyo sa. Aha. Ok, m pral mete rad sou mwen epi pou yo ka mennen m bay mari m. Se premye operasyon m gen. Oh, bagay sa dwòl. Yo ni mete mask nan figi m pran souf. Epi m ale. M dòmi. M kontan m te dòmi. E manman souke tèt mwen. Ah, ala nan. Mwen retire rad sou mwen, guys. M pa ka kenbe nan videyo a pou nou wè ti tete m. Mwen ap wè tete m nan paske mwen gen sweater bagay sou mwen. A cute outfit. Let me see. M swete m pa montre nou twòp tete. Anyway. M panse m t ap jwenn yon tèks. M panse manman m t ap rele, wi. Manman, poukisa w pa rele m granmaten an? Sèl Pepe, wi, ki tcheke m. Mwen matant ti sè m voye voicemail pou mwen tou, wi. M poko tande yo. Manman m genlè bliye podyab. Li tèlman gen bagay nan tèt li. Tèlman gen bagay nan tèt li, mezanmi, li ka bliye sa, wi. M ap rele l talè. Manman. M konnen kijan manman m kontan, wi, pou mwen, paske li goumen. Li goumen pou bagay sa soti nan figi mwen. Podyab. Li pa t ka rive fè li. Li t ap plede ba l, di l pa gen aparèy Ayiti. Yes, I'm Okay, sweetie. Li t ap plede di li pa gen aparèy Ayiti pou fè l. Hey, finalman, mwen kontan. Se mwen menm ki fè l pandan m gran. M bay sa plis enpòtans. Men m konnen ke manman m te ka plis kontan se li ki te fè l. Pou l ka santi ke se li menm ki fè l pou pitit li. E lè w gen pitit ou anvi, se ou menm ki pou fè bagay pou yo. Mwen menm, m kontan paske se mwen ki fè l. I feel exactly when I was going to be pregnant on my second baby. M santi m tankou lè m te pral ansent Zoe. Paske m te sot bwè. Epi kounye a mwen avèk mari m n al kontre. Ah, m ansent. Coming home. She keeps recording herself. She's so cute. She's like, he's like, yes. He knows. So he sent her a picture of it, and it's a dermoid. It's like a dermoid cyst. Dermoid cyst. So if you look it up, I'm good with it. I can they look. can grow teeth inside them and hair and all kinds of weird stuff. I don't know. I don't. It's kind of weird. So look How it they up. said they can my teeth. You guys take care. Ah, thank you. I'm cold. Oh my God. I'm cold. I'm frèt. Oh my God. Look at the way I'm shaking. It's cold. What is that? Your body temperature is gonna drop after surgery. Kijan m fè ap tranble konsa? Oh my God, anestezi a fè m tranble. Oh Lord, I can't stop it. M pa ka kontwole l. How do I look, babe? How do my face look? Oh, Beautiful as always. Li toujou yon ti jan anfle. Just a little bit. You're still a little bit swollen. Yes, li anfle, men l pa la ankò. Yeah. I'll call everybody to let them know. Who? I text everybody. Like who? Your mom, your aunt. Oh, you did? Yeah. Oh, Your that's nice sisters. of you. Is my mom answer? No, nobody's answered. My mom's the only one that's answered so far. Your mom? Ah. Manman m poko reponn, bèlmè m reponn. Sa. Oh, mari m. M gen yon bon mari, wi. Hey, gade mari Bondye ban mwen. Li gentan text tout moun pou l di yo tout bagay. M toujou santi m yon ti jan dwòl, tankou m fenk sot bwè alkòl. Yo di m li pral nwa, l ap anfle. M rive lakay mwen, m pase nan famasi an. E famasi an te fèmen pou medikaman. Kounye a anestezi an kòmanse ale, m kòmanse santi doulè an. M ka wè jan je an anfle. M gen pou m al wè doktè an pou m al retire fil la yo. Mwen rive lakay kounye a, m gen ti bebe sa la pou m pran swen. Gen ti bebe pou m pran swen. Men timoun nan kòmanse kriye nan kò m. Hey, m tèt chaje. Pandansetan, mwen santi m anvi dòmi. Santi m anvi dòmi, men bebe an pa anpeche m dòmi. Ya, mari m soti deyò, l al dèyè medikaman pou mwen. Lè l vini pou l ka pran swen bebe yo pou mwen. Gade je m. Youn gwo, youn piti. Sa gwo, sa piti. M swete doktè pa pran mouch nan pòpyè m pou je m piti. Ah, m t ap jwenn avèk li, wi. E paske je anfle. We are twisters, twisters.